Proconnexión se kanal pa m. 3 Proconexión es mi canal. 3 Proconexión es mi canal. Me suscribí en 3 Proconexión. Salut ak tout moun, non pa m se Koulikou, mèsi dèske w chwazi kanal 3 Pro Connexion. Se yon kanal ki toujou la pou enfòme w, aprann ou kòman pou fè biznis, tout sa ki gen rapò avèk fè lajan. Jodi a m pote nouvèl videyo sa pou ou kote ke nou pral aprann de 3 gwoup de moun. Tèm nou gen pou jodi an, li di, gen 3 gwoup de moun ou pa dwe bay priyorite nan biznis ou si w vle l toujou mache byen. Anpil fwa, nou toujou konn ap fè biznis, nou kòmanse yon biznis, men nou vrèman neglije pou nou kapab mete prensip sou biznis lan konsa pou biznis lan pa kraze. Gen anpil moun ki toujou fè biznis, yo kòmanse, yo tante chans, men se pa ak tout volonte yo ke yo fè biznis. Nan moman sa a, nou pral aprann 3 gwoup de moun ke ou pa dwe bay priyorite lè w ap fè biznis. Si w ta vle biznis sa li pa kraze, se pou fè atansyon avèk 3 gwoup de moun sa yo ke nou pral pale ou un peu de yo. Premye gwoup de moun ke ou pa dwe bay priyorite nan biznis ou, se fanmi ou. Ha! Gen anpil moun ki kapab di ke bon se fanmi m e fòk mwen ede l paske nou deja fanmi. Nan ki kontèks ke mwen vle pale de fanmi? Ou pa sipoze bay fanmi w twòp priyorite nan zafè biznis ou. Kèlkilanswa de biznis ke w ta kapab fè, ou kòmanse l, donk ou dwe kòmanse l avèk yon detèminasyon, kòmanse l avèk de prensip, kòmanse l avèk karaktè. Yon senp goud, yon pyas ke ou retire nan biznis lan, donk valè kantite de kòb ke w te genyen, li pa sa ankò. Chak goud, chak dola, li konte nan biznis. E pou m rive pli lwen, chak santim konte nan biznis. Si ou gen yon biznis, ou vle entegre fanmi w, ou kapab entegre l. Mwen pa di ke ou pa dwe mete fanmi w nan biznis ou. Men fanmi w pa dwe alapwoje de biznis lan. Fanmi w pa dwe genyen twòp priyorite nan biznis lan, paske gen anpil moun ki se fanmi w, ou vle ede, ou fè l travay nan biznis ke ou genyen. Pafwa moun nan gen dwa mande w prete lajan, pafwa moun nan gen dwa rive an reta, pafwa moun nan gen dwa pa vin travay, pafwa moun nan gen dwa di w yon bagay ki pa mache avèk karakteristik de yon biznis. Lè w se yon antreprenè, ou se yon òm dafè, ou genyen yon bagay ke w ap antreprann nan lavi kòm yon biznis, ou dwe genyen karaktè e fanmi w k ap travay nan biznis sa dwe mache sou liy prensip ki etabli pou tout moun. Fanmi w kapab travay nan biznis lan, men si li prete yon kòb, li dwe remèt li. Si li prete yon kòb, nan peryòd ke l ap touche a, ou dwe fè kontwòl pou w kapab touche kòb sa. Sa pa vle di ke se fanmi w ke li ye, ou di ke w ap kite l avèk lajan. Pa bliye, chak santim konte nan yon biznis. Si w genyen yon kouzen, yon frè, yon sè ki vle travay ansanm avèk ou, li dwe mache menm jan avèk tout anplwayè. Li dwe swiv tras tout anplwayè e li dwe respekte tout prensip ki etabli. Dezyèm gwoup de moun ke w pa sipoze bay twòp priyorite nan biznis lan. Dezyèm gwoup moun sa yo, yo rele bon zanmi. Gen yon bon zanmi w ki gen dwa p ap travay. Ou menm antanke òm dafè, antreprenè, ou genyen yon biznis ke w ap jere, ou deside ede zanmi sa, ou kapab ede l, men avèk de prensip. Si ou bay bon zanmi w yo priyorite sou biznis ou, biznis lan, li p ap rive lwen. Donk, bon zanmi w ki vle travay nan biznis ou, l ap travay menm jan avèk tout anplwayè. Twazyèm gwoup de moun ke w pa dwe bay twòp priyorite nan biznis ou, se kiyès? M santi ke w vle konnen twazyèm gwoup moun nan. Ebyen m ap di w li, se frè avèk sè legliz ou. Si w se relijye, ou se kretyen, ou se kretyèn, ou gen yon legliz ke w mache e ou gen opòtinite, ou genyen fon pou fè yon biznis, ou se yon òm dafè, ou se yon administratè, ou gen yon biznis, ebyen ou kapab toujou ede frè avèk sè legliz ou yo, men avèk de kondisyon. Anpil fwa, moun ke w pran pitye pou li an, pandan ke moun sa vin fonksyone ansanm avèk ou, se moun sa ki toujou leve kont ou. Se moun sa ki toujou ap bòykote ou. Se pou rezon sa ki fè ke frè avèk sè legliz ou, ou pa ka ba yo twòp priyorite nan biznis ou. Yo vle travay, yo gen kapasite pou yo travay, ebyen yo kapab travay nan biznis ou. Men avèk kondisyon, avèk detèminasyon. Gen anpil moun legliz ki toujou panse ke ebyen mwen se kretyen, mwen se yon administratè, ebyen mwen menm mwen ka fè misye nenpòt bagay. Non, lè nou legliz nou se kretyen, nou se frè avèk sè. Lè n ap regle afè biznis, nou se kretyen, nou se frè avèk sè, men avèk de kondisyon. Anpil fwa, gen moun legliz ou konn bay travay, moun sa a prete lajan nan men w, li pa remèt ou li, epi l di ke entèl entèl se kretyen, entèl entèl se predikatè, men l ap fè moun pou mwen pou yon kòb ke mwen dwe l. M ap di w sa, ou menm k ap gade videyo sa a, toujou konnen kòman pou w ap viv avèk lòm. Lòm pa osi fasil ke sa. Viv avèk moun, sa pa osi fasil. Men si ke ou gen lafwa nan Bondye, si ke ou toujou ap chèche konnen sa ki gen rapò avèk domèn ke ou ye a, w ap fini pa jere moun yo, viv ansanm avèk yo. Toujou priye, mande Bondye bon sajès pou w kapab rive administre biznis ou. Twa gwoup de moun ke nou te rive pataje ansanm avèk ou, ke ou pa dwe bay twòp priyorite nan biznis ou ki se fanmi ou, bon zanmi ou e frè avèk sè legliz ou. Mwen kontan pou m te kapab pataje videyo sa ansanm avèk ou, paske nou resevwa anpil ka konsa. Moun ki ap fè biznis toujou ap plenyen ke yo se kretyen, yo se antreprenè, yo se òm dafè, men yo toujou sibi dè vyolasyon pa rapò avèk gwoup de moun ke y ap fonksyone. M envite w pou w kapab pran anpil atansyon avèk biznis ou. Mwen pa di ke ou pa kapab bay fanmi w travay. Mwen pa di ke ou pa kapab prete fanmi w lajan, bon zanmi w lajan, frè legliz ou yo lajan, oubyen ba yo travay, men nou dwe fè sa avèk dè kondisyon, avèk dè prensip. Pa bliye ke Dye pa yon Dye de dezòd. Dye kreye syèl la avèk tè a e l mete anpil prensip, sa nou rele la loi de la vie. Si ke ou aprann vrèman pou kapab jere 3 gwoup de moun sa yo, biznis ou prale pli lwen. P ap genyen yon pati nan balans lan ki twò lou, p ap genyen yon pati nan balans lan ki twò lejè, men tout moun ap travay nan menm nivo. Balans lan, de bò yo, y ap peze menm pwa. Se konsa pou biznis ou mache. E si ou administre biznis ou byen, li genyen de bon prensip, ebyen w ap wè kòman ke w ap fè siksè. Mèsi paske w te pran tout tan w pou te tande m, pou te wè videyo sa, e m espere ke ou tire de bòn leson nan videyo sa ki ap kapab itil ou pandan ke w ap kòmanse yon biznis e menm si w te gentan gen yon pakèt ane w ap fè biznis. Rete fèm, pa dekouraje, n ap kase randevou a pou yon lòt videyo.